Noël, rele jij la pou nou, non. Wi, mwen salye w, mwen salye w Guerrier, mwen salye Bob, mwen salye Pierre Renel René, e m salye tout Alèd, e an menm tan Guerrier, m ap di mèsi ak Leta ayisyen. Rezon fè n ap di mèsi avèk Leta ayisyen, se pa rapò avèk si te gon jistis ki t ap mache ann Ayiti, Leta ayisyen te fè an tèm de jistis, jodi a nou pa t ap pèdi Jean Joël Alcime Ti Pierre ki rive yè k ap pot manje pou nou nan Penitansye Nasyonal pandan l ap pase nan Dèlma 18, Kafou, zòn Kafou Peyan. Li pase yo touye l, yo liche l e yo menm boule l. Misye rele Jean Serge Alcimé alyas Pierre, se sa? Wi, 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 mesye Guerrier. Ok, mwen li se chofè RCH 2000, èske se sa? Li se chofè RCH 2000, li se chofè depite Anel Belizaire, e se li menm tou lè l sot penitansye nan lè 10 è, 11 è, se li menm ki pot manje pou Anel Belizaire Kwadèboukè. Sa vle di jodi a Pierre e Guerrier, sa k rive a, mwen menm se Leta ayisyen sèlman pou m di mèsi avèk lajistis ayisyèn, ki gon pakèt jij, ki gon pakèt komisè gouvènman ki pa pran responsablite yo nan sistèm jidisyè. Pase lè pran apre 15 mwa, Pierre ap monte desann. Depi le jou yo arete nou soti Senmak, yo fè tout pakou sa avèk nou, yo veye avè nou Jakmèl, jiskaske yo rive arete nou, nou vin nan Penitansye Nasyonal, pou Leta ayisyen pa janm pran desizyon pandan te gen yon jij enstriksyon ki bay yon òdonans ki mande pou li bay 4, 4 mesye nan 4 nan mesye yo, ki se Gary Philémon, ki se Jean Pierre Fleury Job, ki se Mackenson Estéril, ki se Paul Joanel. Pou avèk Anel Belizaire avèk Félix Emilus yo te voye yo nan koreksyonèl al jije pandan komisè gouvènman an konplis konfisokaj avèk prezidan de la repiblik la, yo fè yon òdonans, yo fè yon apèl a òdonans jij la. Kou dapèl gen tout tan sa fèmen Guerrier, li pa janm ouvè jiskaske jounen jodi a yè nan lè 8 è, 9 è nou pèdi Pierre pandan l ap pot manje ba nou. E se si sa k pi di a, daprè temwayaj moun nan zòn nan, yo di w Pierre pale e Pierre di w se manje l ap pote pou pakèt prizonye te arete avèk Anel Belizaire. A tout sa, mesye yo touye l. Li ta prale oubyen li ta pote manje? Li ta pral penitansye. Lè l sot penitansye, se lè sa l al Kwadèboukè. Se li k fè tout pakou Guerrier Ducel. Se li menm si nou gon pwoblèm. Yo tiye e yo boule misye tou? Alo? E yo tiye l, yo boule l. Ok. E sa pase San Fil? Wi. Sa pase ki kote egzakteman? Se nan Kafou Peyan, sa vle di, li soti lakay li, li fè pakou sou moto, li te gen yon gwo moto, Apollo yo te sou li, nèg yo kanpe li, li genlè pale avèk yo, yo mande l telefòn li, genlè nan bagay, m pa konnen sa yo t ap di avèk li, jiskaske yo tire sou li, li pran bal, lè l pran bal, li tonbe, l mouri, nèg yo mete dife sou li. Se si, aprè yo met dife sou li, li poko menm fin mouri, yo boule l. E sa m t ap di w, enfòmasyon yo rapòte ke, enfòmasyon ki vin jwenn nou la fè konnen ke yo te tire l efektivman, jan w sot di an. Li genlè potko mouri oubyen li pa, bal lan pa fè efè li ta dwe fè sou li, kòm gon bann moun ki di ke gen moun ki pa pran bal, yo brile l tou vivan. Yo brile l tou vivan, selon enfòmasyon k ap pataje avèk nou la a, e yo di ke gen yon chèf gang tou pwisan nan Riyèl Mayar ki genlè pa ta inosan nan sitiyasyon ke w ap esplike la a. Ou okouran de sa? Bob se, sitwayen sa k rele Pierre a, misye pa janm nan anyen k louch. Se sa k fè yo di se chofè depite Anel Belizaire. Non, mwen pa di l nan anyen k louch non. M pa di l nan anyen k louch non. Mwen di enfòmasyon ki vini ta lese konprann ke se chèf gang tou pwisan Riyèl Mayar ki ta egzekite misye ki ta fè aksyon sa a. Yo boule l tou vivan. Li potko mouri lè yo boule l lan. Se sa m ap di Gagi. Se sa m ap di Bob se. Lè w fè yon nèg yo nik di l se chèf gang nan Riyèl Mayar. Li pa konn anyen de Riyèl Mayar. Non, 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 se pa misye. Ou nan konfizyon. Ou nan konfizyon. Se pa misye ki chèf gang nan. Mwen di w enfòmasyon ki vini jwenn mwen fè konnen ke krim nan revandike pa youn nan chèf gang tou pwisan nan Riyèl Mayar. Yo te tire l efektivman, men l pa t mouri lè yo boule l lan, yo boule l tou vivan. Non, nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa konnen sa. Nou pa konnen, se sa ke enfòmasyon ki rive jwenn nou. E pandan l ap pot manje pou nou, l ap pase nan zòn nan, bandi yo kanpe l, yo tire sou li, epi tou, yo mete dife sou li. Dakò. Enben, menm bagay la m ap di w la. E menm istwa m ap di w la. Dakò. Sa pase anfas kay Makeli sou ti pon an. Dakò. Tou prè ti pon. Toutalè, ebyen, e moun ki viv fè a k ap esplike la. Yon ti kout pye tou piti nan Site Solèy. Derville Nickenson, bonjou. Ou se yon notab nan Site Solèy, ou te vle pataje ak nou kèlke enfòmasyon ki gen rapò ak site a. Bonjou. Bonjou, mesye Guerrier Dieuseul. Bonjou, Ayiti. Bonjou, mesye Bob. Bonjou, PRD. Mwen se Derville Nickenson, de Ti Pastè, e ki se yon notab anndan komin Site Solèy, yon ansyen kandida a la majistrati pou komin Site Solèy. E nou jije nesesè pou nou leve vwa nou wo e fò pou nou kondane depi 1 an yon sitiyasyon ke komin nan ap viv ki inakseptab e ki envivab. Pa rapò ke depi 18 mas 2020, nou tonbe nou nan yon tibilans, nan yon lese frape ki pote ale plizyè lavi kon sitwayen, sitwayèn e menm elèv lekòl pa epanye, ti bebe, granmoun, tribò e pabò atravè komin nan pa epanye, e ki rann nou te rive nan yon sitiyasyon kote nou te fè yon pelerinay nan laprès pou nou te mande tout aktè yo fè yon ti kanpe pou nou chita, pou nou dyaloge, pou nou sòti komin nan nan sitiyasyon li la a. E sa te vin pran yon trèv, men vandredi ki sot pase la, nou rebalanse pou la pli bèl, vin rann nou gentan pèdi plizyè sitwayen, plizyè sitwayèn nan komin nan. E depi aksyon sa yo rive, Site Solèy vin envivab, ke moun yo deja pa genyen kondisyon de viv, pa gen wout. Nou mande Leta ayisyen pran responsablite l, e nou mande lameri an swa ki nan komin nan, nou vle pale de mesye Islin, ke li menm asime responsablite l an vrè lidè, an vrè pè de fami, pou li chita pale ansanm avèk tout pwotagonis yo pou nou jwenn yon antant ke komin nan kapab viv. Nou wè kisa 3 zan lapè a te ban nou kòm rezilta. Nou wè kisa, pandan peryòd desanm nan te gen yon ti antant, kisa l te bay, kote pèp Site Solèy la te montre l anvi viv. Nou mande avèk sosyete sivil k ap viv nan komin nan, antreprenè yo, edikatè yo, pastè yo, vodouyizan yo, katolik yo, met tèt nou ansanm de Wa Jeremi jiska rapatriye, jiska Sat, Blancha, Kazo, pou nou jwenn yon antant pou komin nan soti nan eta l ye la, paske nou di Site Solèy ka viv, Site Solèy vle viv, nou p ap kapab pran yon komin nan eta l ye la. Dakò, mèsi anpil, Derville Nickenson, ti pastè ki te an dirèk avèk nou pou mande otorite yo fè yon jan pou lapè kapab retounen nan Site Solèy. Guerrier, oditè sa a di m pou m ta mande w pou li, konbyen kòb l ap bezwen pou tès la definitivman? Paske li gen yon moun li, yo te di moun nan e 1200 dola ayisyen. Bon, lè l rive la, e 1400 l fè. Ki kote? Bon, kote yo di pral fè a. Non, fò l di ki kote. Moun sa pa bay manti. Non, non, fò l di ki kote. Mildor, ki kote moun nan t al fè l? Revoye yon lòt mesaj mwen. Epi frè nou, majistra, jij enstriktè lan, li di yo di l tès la se 65 dola US nan airport la. 65 dola US, bon mwen, m pa kwè l ba konsa non, majistra, paske yo gen pou yo bay ministè a 20 dola, ministè entèl 20 dola, e kay tou prè nou an la, Chandmas la, fò l jwenn 15, 20 plis 15 egal 35, kote y ap fè l la, e pa kay manman yo, pa kay papa yo, fòk yo jwenn yon bagay tou, paske pa ka legliz ap mwen sa batize ban mwen. 15 e 10, 25, 25 plis 20, 45, oh, li 45, 45 de 65. Ret 20. Kounye a konpayi a ap gen 20 nan men l. Si l ta 65, li pa ta twò move. Men, 65 dola, non, li pa ka 65 dola si l 1400, si l 1200 dola ayisyen.